Hello guys, sa k ap fèt? Byenvini nan emisyon pa w ki se Bio Talent Stars. Donk jodi an se pa vrèman yon emisyon, se yon ti kout pale sou yon aplikasyon ki t ap fè raj an Ayiti e sè dènye tan ki rele CQR, paske yon pakèt moun gentan envesti nan CQR, men sanble depi yè swa vè minwi sit lan pa aksesib. E sa ki ta lakoz tout anpil moun fè pèt. Konsa tou gen anpil moun ki fè benefis tou. Men anpil moun fè pèt, e daprè sa m tande, daprè son lari an. Ebyen, CQR te vini apati de yon dam ki rele tèt li. Donk, m pa ka di se yon dam, se yon gason, eskize m, apati de yon moun ki te gen yon foto fi blanch sou li ki rele Alina. Donk, anpil moun envesti gwo lajan nan CQR, anpil moun envesti lajan lekòl, e lajan kay, lajan biznis nan CQR. Ebyen, maten an la, jodi an la, se gwo kriye ki genyen akoz de sa, paske okenn moun pa ka monte sou sit lan. Depi w monte, sit la pa aksesib. Depi w monte, sit la pa aksesib. Donk, e sa ki lakoz yon pakèt moun nan gwo pwoblèm oubyen nan gwo tèt chaje. Paske gen moun se lajan lekòl yo, jan m di nou an, yo te envesti ladan l, gen moun se lajan kay avèk lòt lajan, lajan moun ba yo gen aktivite epi yo pran l yo envesti pou yo te kapab antre plis. E sa ki rive, sa ki enpòtan nan sa, se paske malgre CQR fin bwote kantite lajan sa yo epi sit la pa aksesib ankò, mwen kwè Wilky Toussaint te fè yon videyo sou sa pou l te eksplike moun yo. Donk mwen panse, ak nan moman n ap pale la menm, yo gentan kreye yon lòt sit ki genyen menm tout, kòmsi se menm jan avèk platfòm CQR la, men ki rele 5M. E jan m di nou an, 5M gentan etabli kò li an Afrik, kote li kòmanse menm. E gen menm Ayisyen ki gentan enskri sou 5M, sou son fason pou y al eseye tire kòb yo te pèdi nan CQR la. Donk, kisa m gen pou m di sou koze CQR la? Premyeman, e nou menm, antanke moun, antanke k ap reflechi, sipoze pi pridan lè yon platfòm konsa vini. E nou ta sipoze pi pridan, epi nou ta sipoze gen yon, kòman m te ka di sa, gen bon temwanyaj de li, gen moun ki antre ladan l ki temwanye. E pou mwen menm, garanti pou moun nan ta temwanye an, fòk li ta pou pi piti yon lane. Men, CQR annik parèt, gen moun ki gen 2 a 3 mwa nan CQR ki kòmanse rantre yon ti kòb, li kòmanse fè lwanj, epi envite zanmi yo antre ladan l. Donk, kounye a la, men pwoblèm, men nan pwoblèm nou ye la kounye a. Donk, sa ki ta vle fè, sa ki ta vle fè m di nou de, gen bagay ki pi enpòtan pou nou se, si nou konte antre nan yon platfòm an liy, bat pou nou konnen l byen. Pa tann se yon moun ki mete yon foto yon blanch k ap di nou se yon platfòm, donk ou ka fè anpil lajan sou li. Wi, ou ka fè anpil lajan. E pa bliye, tout kote ki gen envestisman gen risk. Ou konprann? Sa vle di ou ka risk, ou ka chwazi fè envestisman konsa, men ou konnen ou pral riske pèdi lajan w nan. Donk, e se sa, se sa nou te pote pou jodi an. Se CQR ki tonbe e mete yon pakèt moun nan tèt chaje. E menm kote a li tonbe an Ayiti, li sanble al leve an Afrik, paske an Afrik gen yon koze 5M k ap bat moun nan, ki apèn antre, men CQR tonbe yè swa, maten an menm, e 5M ap bat moun. Donk, e se sa nou te pote pou jodi an, guys. E pa bliye emisyon sa posib gras avèk Emergent Talent epi Fimamo Air. Bye bye guys, à la prochaine.